Okay, let's go. Take that, rewind it back. Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi m kapab rankontre w pou yon nouvo emisyon. Se emisyon pa w la, Ann Pale Show. Sa t ap manke a devwa n pou n pa remèsye w menm ki se fanatik Setar, fanatik Ann Pale Show, ki toujou gade kontni nou yo, ki like, ki kòmante epi ki pataje pou plis moun kapab dekouvri chak talan ke nou resevwa nan Ann Pale Show. Ou konnen deja se zanmi pa w la, Rigolo Chou Black Bebe le poète de la ville. Jodi a, se avèk yon kè kontan ke nou jwenn chans pou nou resevwa yon gwo gason nan kominote a ki reprezante yon twoup komedi ki make epòk la deja, ki se Tout Moun Sou Dout. L ap difisil pou pale de Tout Moun Sou Dout nan kominote pa nou an pou moun yo pa konnen, pa eksplike w sa k Tout Moun Sou Dout la. Tout Moun Sou Dout se yon mwayen pou tout moun kapab ri, pou tout moun kapab enjoy yon moman espesyal ki nan lavi yo, ki make kominote pa nou an. Jodi a nou genyen yon reprezantan Tout Moun Sou Dout. Se avèk li nou pral genyen pou nou kapab koze. E nou deja pwofite okazyon sa pou nou di tout moun mwa out yo bòn fèt, enjoy moman an paske se moman pa nou ke li ye. San nou pa pèdi tan, nou pral dekouvri twoup Tout Moun Sou Dout avèk reprezantan li a. Men, m ap fè referans sa avèk yon gran klasik nan zafè teyat disetyèm syèk ki se Molière. Li di, n ap korije mès yo, defo yo pandan n ap fè yo ri. Ebyen, Tout Moun Sou Dout, se sa li fè menm. Pandan l ap fè yo ri, l ap korije mès lakay ou. Ebyen, ann al dekouvri twoup sa ki se Tout Moun Sou Dout avèk Ti Kandal ki se reprezantan. Bonswa Ti Kandal, byenvini nan Ann Pale Show. Bonswa Rigolo, e bonswa chak moun ki pral jwenn chans pou gade videyo sa. Donk, menm jan Rigolo deja di l, se Ti Kandal. Donk, apremidi a m santi m kontan pou m kapab nan bèl emisyon sa. Ah bon. Ti Kandal, m panse se pou la premyè fwa ke ou nan show a. E kòman ou santi w, ki vibrasyon, kòman sa ye? Ah bon pou byen di w, m kapab di nou lakay nou paske nou se yon sèl. Ah wè, nou se yon sèl nan kominote a. E Ti Kandal, tout moun sou dout, m panse se yon non ki sonnen fò. E se yon non, depi ou tande l ou pa ka pa doute ki sa k ap vini. Men kòman n te fè vini avèk lide tout moun sou dout la, kote non sa a soti? E ok, pou m reponn a kesyon an, donk se yon bèl kesyon. E lide tout moun sou dout la, se pandan nou te, mwen menm avèk lòt komedyen m nan ki se Ti Djo. Ti Djo. E nou te gen ide a nan nou menm pou ke nou te kapab fè filmaj, e pou nou te kapab sou rezo a. E donk, pandan nou chita konsa, epi gen yon lòt patnè ki te gen yon pwodiksyon. E pandan l gen pwodiksyon an, e lekòl nou tou, li wè kòman n konn ap mete plezi. Kounye a li vin envite nou nan pwodiksyon l lan. Donk, nou menm tou nou pa t fè tèt di. E nou ale vrèman, epi lè nou rive, e fason ke nou te wè bagay yo t ap dewoule a, nou vin ale plizyè rankont. Men, e nou te vin santi manke anbyans. Donk, se pou rezon sa k fè nou te vin chita, nou met tèt nou ansanm, nou di, e sa k fè n pa kreye twoup pa nou? Kreye yon pwodiksyon. Kounye a la, nou te vin arive e panse, nou di n ap moute sou santye a kanmenm. Epi se la nou te vini avèk twoup sa. Men pou byen di w, e non an, non tout moun sou dout la menm, se oparavan nou te konn fè ti videyo, videyo sou telefòn, epi a chak kote nou al choute, nou toujou jwenn moun kòmsi ki ap kòmsi ki apresye travay la. Apresye travay la. Epi kote n al choute tou, toujou gen anpil moun, sitou lè nou bay vokal nou. Sa vle di kot espas nou ye a li toujou reyini avèk moun. Kounye a la, se sa k fè, e nou di, apre nou vin chita, mwen menm avèk Ti Djo, ki se prezidan Tout Moun Sou Dout, pa bliye m se vis prezidan tou, pandan ke n chita, epi nou di n ap bay non Tout Moun Sou Dout. Tout Moun Sou Dout la, se ke lè n panse nou di, fason ke nou wè moun yo, yo menm yo apresye, yo wè nou, kounye a n di, depi nou bay non sa, sa vle di depi moun yo wè nou y ap gentan wè gen yon bagay. Sa vle di y ap gentan wè gen yon, nou se yon mèvèy. E se sa k fè nou te vini avèk non tout moun sou dout la. Depi w wè nou fòk ou doute. Ah ok, m konprann, m konprann sa. Bon, mentenan, nan tout moun sou dout, a la baz, ki objektif nou te genyen? Bon, a la baz, donk se objektif nou se pou ke nou kapab travay epi pou nou kapab atenn objektif nou. Donk, m gen, nou gen yon atis nou, m toujou renmen, renmen swiv ki se Dema, se pwofil mwen. Donk, e a chak fwa m wè, m wè, m wè Dema ap jwe, e Dema ap jwe bègòm, m santi m nan po m. Donk, m di menm malgre difikilte, malgre soufrans ke n ap andire, donk n ap kontinye jiskaske nou atenn objektif nou. Sa vle di, objektif nou se te rive nan nivo bègòm avèk Dema. Wi, pou n depase yo menm. Depase yo menm. Yeah, se sa. Men, èske objektif sa nou atenn li nan ki nivo ke nou ye pa rapò a objektif ke nou te vize? Bon, pou byen di w, ou konnen nou se timoun. Nou se timoun, nou ka di sa, yo deja granmoun, yo deja gran. E donk, yo deja nan yon nivo, men nou menm tou, e nou se jèn, n ap travay pou ke nou atenn e jis arive depase yo. Ok. Men, lè nou pran nou menm ki nan yon kominote ki vrèman fème, ki se Sen Lwi di Nò, e Dema, Bègòm ki se Sen Mak, si m pa twonpe m. Wi, Sen Mak. Èske nou pa t santi nou oze lè nou pran moun sa yo kòm modèl, nou di nou vle rive nan menm nivo avèk moun sa yo? E, bon. Ok. Donk, e, pou m reponn a kesyon an. E, m panse depi w gen yon moun kòm pwofil ou, menm si pa jodi, espere kanmenm w ap rive. Yn fwa ou gen objektif, ou genyen vizyon. Donk, e nan antouraj nou, e sa vrèman fè mal, paske pou byen di w, dèfwa nou konn al choute, e gen moun olye yo ankadre nou, yo kòmsi se bak yo vle fè nou. Y ap moke de nou, y ap moke de nou. Donk men, nou menm nou pa janm dekouraje, se sa k fè mwen menm avèk prezidan ki se Ti Djo, e nou se 2 jèn gason ki gen menm objektif pou domèn sinema. Sa vle di, e menm si antouraj nou pa ankadre nou, donk nou menm nou la pou nou travay epi sa k gen pou fè a pou n fè l. E sa k gen pou n jwenn nan pou n jwenn li. Men lè nou al nan tounaj pa egzanp, yon moun moke de nou menm, kisa nou di tèt nou? Nou dwe kontinye oubyen nou dwe bay vag? Oubyen se paske moun nan inyoran? Èske se sa nou di tèt nou? Se paske moun nan inyoran ki fè li moke l de nou menm? Donk, e lè nou al choute, e swadizan genyen moun ki konn ap kòmsi pale mal de nou, èske se travay nou pa gen pou n fè? Donk sa yo nou pran yo, nou pa pran yo kòmsi kòm bagay ki pou kraze nou non, nou pran yo kòm de pawòl ki kapab ban nou fòs. Ok, lè w ap fè yon bagay epi ou jwenn moun k ap kritike w nan li, si tout fwa ou bay vag, sa vle di ou se fenyan, ou pa dwe bay vag. Ou pa dwe abandone. Yeah, ou dwe kontinye jiskaske ou genyen batay la. Ok, e konbyen ane tout moun sou dout genyen? E tout moun sou dout genyen, m kapab di, nou nan 7 ane. 7 ane? 7 ane. Ah bon, anpil tan? Anpil tan, anpil tan. Men pandan 7 ane sa, ki pi gwo difikilte nou rankontre pandan ke nou egziste a? Bon, pi gwo difikilte ke nou rankontre, e depi ke n ap fonksyone, E sa te vrèman fè nou mal, men nou te pran l kòm yon bagay ki te kapab ban nou fòs pou nou te kapab avanse. E kisa l te ye? Se yon pwojè ke n te genyen, premye pwojè nou, ki se Mizè Lakay. E ou konnen lè w ap, lè ou gen pwojè yo konsa, fòk ou chèche kay. Ok, pou kapab choute. Choute. Donk, e nou gen yon patnè nou te pale ansanm avè l. Ok. E pandan nou pale ansanm avè l pou kay, epi nou vin jwenn kay li a. Pandan ke nou jwenn kay li a, tout bagay ok. Epi nou ale. Nou fè preparasyon pou n al choute. Nou gentan kòmanse choute nan kay la. Ok. Pandan n kòmanse choute, nou pa konnen si se yon bagay ki vin pase nan tèt moun yo, ou konnen kòman bagay yo ye, yo ka di n ap fè kòb, n ap fè kòb bagay sa yo. Ok. Kounye a la, e pandan n al choute, n al pran dezyèm, e sèn nou nan espas la. Epi fason nou wè. Fason yo resevwa nou an. Yo resevwa nou, nou santi akèy la pa menm jan. Nou pa dwe retounen. Nou pa dwe retounen. E pandan nou la, nou kòmanse enjoy nou vrèman nan kay la. Apre sa, nou wè mèt lakou a, kòmsi, li pa ka di nou soti non, men nou menm, Men nou santi sa, konpòtman li, jan li reyaji avèk nou. Li pa t byen reyaji. Donk se sa k fè nou menm, nou te vin arive kite espas la. Sa k ta pral fè nou mal e bay anpil moun kè sote, te menm fè moun kriye, se paske lè n ap soti, epi patnè a pran yon gode dlo, epi voye. Sa te vrèman fè nou mal, men nou te jis kenbe sa yo kòm fòs. Kòm fòs, ok. Pou nou pa t dekouraje. Donk mwen panse sa se pi gwo difikilte ke nou te. Ah, fò moral nou wo, se di, se kòmsi yo, bon, nan kilti nou lè yo voye dlo dèyè yon moun, se kòmsi moun nan di ranvwaye w. Yeah, sa vle di yon pakèt bagay. Sa vle di yon pakèt bagay. Men moun sa te gen kran l pou l fè nou yon koulè malonèt konsa. Men, yn fwa ou se jèn, ou gen objektif, nou pa t gade sa kòm yon bagay ki ka kraze nou non, nou te pran l kòm bagay ki ka ede nou grandi. Ok, m konprann sa. Mwen menm, a yon sèten moman, mwen, bon, m kab di mwen jiskaprezan m fanatik Tout Moun Sou Dout. E m raple m, Tout Moun Sou Dout t ap fè yon aktivite, se mwen ki te anime l, se te yon bèl bagay. E mwen raple m tou, Tout Moun Sou Dout te gen anpil moun a yon sèten moman. E kisa ki te sisite moun yo vin patisipe nan Tout Moun Sou Dout konsa? E ok, donk, sa k te pouse moun yo vin patisipe nan Tout Moun Sou Dout, se paske mwen menm avèk Ti Joe, Ti Joe ki se kouzen m. E menm jan m sot di l la, nou se de nèg ki gen menm objektif nan domèn sinema. Sa vle di, kèlkeswa sa nou rankontre, nou pa gen pou nou bay vag. N ap fokis. E nou la, nou la n ap travay, n ap travay. M ka di w, premye bagay ke n fè, se sou telefòn yon moun ke nou te fè l. Se jis nou pa vle kòmsi rete sèlman jwe, jwe nan legliz, men nou te vle sou entènèt la. Men nou pa t gen, nou pa t gen yon bon telefòn vrèman. Ok, pandan n te kòmanse travay konsa sou telefòn nan, epi nou te vin rankontre yon patnè ki se Maestro Mackendy. Donk, e li te gen kamera, epi fason l wè n ap travay, li te vin apresye nou, e li te vin dakò fè pati nou. E se depi lè sa, e nou vin gen moun ki ap entegre nou, vin gen moun ki ap enterese. Donk, m panse se sa. Se te sa ki te sisite moun yo vini. Men kounya la, ou di ke lè n t ap kòmanse se te sou telefòn yon pèsonaj ke nou te choute. Men, kisa ki te, paske fò nou konvenk pèsonaj la, lò nou di ke n ap pran telefòn li pou nou deplase, èske se te pwòch nou li te ye oubyen se te yon moun ki nou te alèz ansanm avèk li tou senpleman? Bon, m ka di, se yon moun nou alèz avè l, pa finman a 100 pou 100 non, men nou te gen yon ti relasyon kanmenm. E donk, chak fwa nou pral choute, li pa pè pou l lage telefòn li nan men nou, epi pou nou al choute. Men kounye a, nou gen Tout Moun Sou Dout se youn nan kad pwojè sinema, teyat, se youn nan pwojè ki gen plis tan, paske w ap pale m de 7 an, sa vle di anpil. Men kòman nou fè pou nou kenbe, paske li pa osi fasil. Kòman nou fè pou nou kenbe pou Tout Moun Sou Dout pa efondre? E bon pou nou kenbe, e malgre ou kapab remake, e twoup la li menm li te gen anpil moun. Wi. E via sitiyasyon yo gen moun ki K ap deplase. Ki tèmine k ap deplase al nan lòt depatman e aletranje tou. Wi. Donk e sa vin fè nou vin yon ti jan, nou vin yon ti jan minim. Men pou n pa efondre, m gen e lòt komedyen m nan ki se Ti Joe. E nou se 2 moun kòmsi m ka di pou sinema, kèlkeswa sa k rive a nou la. Nou la. E sa vle di menm si se nou 2, N ap n ap travay. Dèfwa nou konn al choute, mwen menm avè l, epi nou rive nan, nou rive nan espas la, swa nan wout, nou pran yon moun, nou di, a, w ap voye nou yon grenn videyo, epi nou travay. Se di nou pa gen kameraman, nou pa gen kameraman. Nou de a ale n al choute. N al choute. E nou sezi yon moun nan wout la, epi nou di, vin choute. Vin choute pou nou. Vin dèyè kamera, epi n ap frape. N ap frape. Donk sa montre nan ki nivo ke nou vrèman pasyone de sa n ap fè a. Yeah. M panse nan tout domèn, se pasyon dabò. Se pa lajan ki dwe motive w dabò. Men se pasyon, se jan ou renmen li, detèminasyon pou pwojè a ka pèmèt ke ou vin jwenn swivi a ki se lajan. Yes, se sa. Men ou menm ki se Ti Kandal ak Ti Kan avèk Ti Djo. Yeah. E nou deside nou p ap bay vag malgre tout sa k rive nou. Nou p ap bay vag. E poukisa tout motivasyon sa lakay nou? Èske se paske nou pretann nou kapab fè lajan avèk komedi a? E oubyen paske nou pretann jou nou sispann fè l, gon bagay lakay nou k ap manke, moun yo pa ban nou menm valè a, kisa ki sisite n kontinye malgre tou? Bon, e sa k sisite nou, e lè n gade e kòman dèfwa nou wè rezo a, nou wè entènèt la. Donk, e gen moun pou byen di w, nou menm tou nou gen moun nou konn ap swiv. Nou gen moun ki konn fè nou ri tou menm jan m sot di w talè a. Ok. E donk, sa k sisite nou, nou konnen se yon bagay tou, depi ou pase nan li, sa vle di bagay yo ap vin yon lòt jan. Donk se sa k fè nou oblije ap travay malgre difikilte ke n ap rankontre, nou oblije ap travay, n ap pèsiste, n ap pèsiste jiskaske nou jwenn sa ke pou n jwenn. E di nou espere kanmenm yon jou n ap rive ka fè kòb avèk komedi a. Kanmenm. Nou kòmanse fè lajan ladan l oubyen nou espere sa? Bon, pou byen di w, nou, bon, nou nan chemen an kanmenm. Nou nan chemen an. Èske nou gen kont ki monetize, tou sa? Ya, nou gen kont ki monetize. Ah bon, depi nou gen kont ki monetize, m panse ke nou gen 10 000 rezon pou n kontinye travay. Ya, se sa. Tout moun sou tout gen 7 an, m panse nou fè anpil travay, anpil moun konnen nou. Bon, kit se sou rezo a, kit se nan kominote a. Bon, kounye a, se, m kab di pratikman se yon lòt epòk, 7 an. E pa rapò a yon kantite twoup ki genyen, swa nan domèn sinema, nan domèn teyat, e kòman nou wè evolisyon an k ap fèt anba je nou la, donk anpil, anpil moun ap envesti nan domèn teyat. Kòman nou wè evolisyon sa? Bon, e yon moun ki k ap evolye nan domèn sinema, depi ou dakò, ou dakò ou bay ou menm nan domèn sinema, se pa dekouraje. Pa dekouraje paske e m sonje gen yon pawòl ki di, lè Moyiz te anfas lanmè wouj la. Ok? Mèt la te mande kisa l gen nan men l. Li te di gen yon baton. Epi avèk baton an li ta pral travèse. Sa vle di, e ou menm ki gen, m kwè, ou menm ou gen yon bèl pwodiksyon. Donk w ap avanse trè byen. Donk, e se pa paske w pa jwenn difikilte non. Se pa paske w pa jwenn kòmsi bagay ki pou fè w bay vag. Difikilte yo la. Ok? E sa vle di, kèlkeswa sa ke ou rankontre, se kenbe jiskaske ou atenn objektif ou. Ok. Donk, m panse se sa. Bon, anfèt, te gen yon epòk nou te konn jwe anpil, nou te konn sou sèn, kote ke n ap bay, n ap prezante des pièces de théâtre. Èske nou espere jwenn tout moun sou dout nan nivo sa ankò? Pa sèlman nan domèn, pa sèlman sou rezo a, èske nou pa espere jwenn nou ka pral jwe nan legliz, nan bar, m pa konnen, kèlkeswa kote l te kapab ye a? Bon, kanmenm n ap travay sou sa. E menm jan ou di a, m sonje gen yon epòk, majorite ti legliz ki gen Senlwi la, nou jwe nan tout. E majorite lòt aktivite k ap fèt tou, yo toujou voye envite nou. Men m panse kanmenm, e n ap retounen avèk bagay sa yo ankò. Èske pa rapò a tip daktivite ke nou konn fè yo, swa lè nou genyen e pwojè de sinema, pwojè de teyat, èske nou pa konn genyen moun ki dakò sponsorize nou? Kòman sa konn ye? Bon, pou sponsò, sa yo nou, li pa konn fasil non. Li pa konn fasil. Sa vle di tout sa, tout sa n ap fè se swè nou. Antre nou menm, antre nou menm pou di yon sponsò nou pa. Men kòman n fè pou n jere twoup la? Paske m konnen anfèt li pa osi fasil. Sitou se jèn avèk jèn. Bon, malgre nou se jèn, depi nou genyen vizyon, m panse anyen pa enposib. Ok. E ti sa nou gen, nou mete l ansanm. Nou pataje l ansanm. Epi pou nou fonksyone, pou nou avanse. Nou fonksyone tankou se yon fanmi. Yes, se sa. Ok. E Ti Kandal, Ti Djo, kòman relasyon an ye? Se yon relasyon papa ak pitit oubyen de zanmi k ap trip, de komedyen k ap fè moun ri? Èske nan ki nivo relasyon sa ye? Bon, se yon bèl kesyon. E mwen menm avèk Ti Djo, e nou se de komedyen, e nou se de kouzen tou, nou se de frè. Ah bon? Ou p ap wè m yon kote depi Ti Djo la pou n pa ansanm. Sa vle di depi w wè l la, nou toujou ansanm. L ap al fè wout sa, Ti Kandal akonpanye l. M pral fè wout sa, Ti Kandal, e l ap di pou m akonpanye l. Donk, m panse mwen menm avèk misye nou trè kole, nou trè kole. E nan domèn nan tou nou gen menm, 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 menm objektif, menm vizyon, nou vize menm kote. Se sa k fè, tout sa k rive nou, nou gen moun, moun, moun ale, nou gen moun, moun ale, nou toujou rete fèm. Ok, m konprann sa. Toujou rete fèm. Ok, m raple a yon sèten moman, nou te konn, bon, nou te konn soti mizik, pa vre? Wi. Poukisa nou pa evolye nan domèn mizik ankò? Bon, e lè nou gade fason bagay yo ye a, e nou wè nou vin gen teyat la epi mizik la ankò, yeah. E kounye a n di n ap eseye kenbe youn. Sa ka rive nou gen yon pwojè, nou gen yon pwojè ki an kou epi nou fè yon mizik. Ok. Nou fè yon mizik pou n met anba pwojè nou. Ok. E m panse se rezon sa k fè nou pa kenbe mizik la. Ok. Sa vle di la, Ti Kandal konn chante? Yeah. Sa vle di ou pral chante pou fanatik Seta e fanatik Ann Pale Show. Ou prè pou ou chante? Yeah, m prè pou m chante. Ah bon. Konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm. E sou ki pwojè tout moun soud t ap travay nan moman la? Bon. E pou byen di w, Nou gen yon pwojè ki an kou, men se travay n ap travay, ki se Fòs kont fòs. Fòs kont fòs. Fòs kont fòs. Depi m pale de fòs kont fòs, sa vle di ou gentan wè genyen 2 kan la. Ok. Sa vle di, gen yon pe moun k ap se moun Bondye. Gen yon opozisyon kanmenm nan nivo ke nou eksprime li. Bon, nou konprann sa. E pwojè sa se nan ki sousi pou montre moun yo pouvwa Bondye, pa rapò a opozisyon ke l jwenn, pa rapò a kan Satan. Se sa, sa vle di pou nou kapab montre e kapasite Bondye genyen. Sa vle di pa gen montay, pa gen pwoblèm ki ka kanpe devan moun k ap sèvi Bondye. Sa vle di, jan w ap pale la, ou se moun ki nan kan Bondye a oubyen moun ki nan kan Satan? Ah, jiska prezan, bon, m ap nan kan kanmenm. W ap nan kan. M ap nan kan. A di, ou p ap vin di pèsòn moun la nan ki kan ou ye. M p ap di, sof ke moun yo ap tann e lè pwojè a rive sou yo pou yo kapab wè. Ah bon, ok. Monchè, kesyon sa m souvan poze li a moun ki nan domèn sinema. Ou menm, e dans la vraie vie, ou se yon kretyen, bien sûr. Wi. Ok. E èske, kòman sa rive sou moun legliz ou pa rapò a pèsonaj ke ou jwe nan teyat? Èske sa pa konn rive moun legliz ou kritike w paske ou jwe yon pèsonaj kèlkonk? Bon, e gen sèn nou konn pran vrèman, e sitou mwen menm, m son moun, m son nèg ki toujou gen mikwo nan menm. Ok. E gen kèk sèn m konn pran, e gen moun ki konn pale avè m vrèman. Yo di, menm si son leson w ap fè pase ou pa sa vre non. Ou konprann, men moun yo di, piske ou se tèl bagay, si w te jwe tèl wòl pito, li t ap pi bon. Gen moun kòmsi ki pa konnen si se yon leson ou vle fè pase. Se di moun yo pran bagay la pou tout, kòmsi se vi, se dans la vraie vie ke ou ye. Donk pèsonaj ou jwe a se kòmsi ou tou moun sa vrèman. Yeah, se sa. Se konsa moun yo pran. Sa vle di la nou gen anpil travay pou nou fè nan kominote pa nou an. E paske li vin yon sòt de kontrent. Yeah, se sa. Men lè n esplike moun yo tou, bon, m panse yo eseye konprann kanmenm. Ok. E m panse ke nou soti anpil pwojè, men ki pwojè pami tout pwojè tout moun soti ki make nou plis nan pwodiksyon an? E pwojè ki make nou plis, n ap pran youn nan yo, menm jan w di l la. E se yon fim ke nou te soti. Ok. Yon fim ke nou te soti. E fim sa nou te pase fim sa sou plas piblik la. Ok. Saint-Louis du Nord. E sa k te fè nou, sa k te fè n plezi, e se paske lè n pwojte anba, pa bliye nou te pase fim sa tou nan moman fèt nou. Di n ap fè fim nan, epi pou nou kapab pase l pou moun Saint-Louis du Nord, lè sa nou te fè maketin, e pou tout moun kapab al gade fim sa sou plas la. Nou te fè bèl maketin, epi nou te gen pwojektè, epi nou pwojte fim nan sou sou plas piblik la. Donk, e sa k ta pral etone m, e pandan tout moun sou dout, nou te nan fon an anba. Epi, lè m fè yon kout dèy, Wè, espas la ranpli. Espas la okipe. Sa vle di tèlman te gen moun, sa te fè m plezi. Sa te fè m plezi anpil. E sa, fim sa, jiskaprezan, li make lespri. Ok, fim sa, se te ki mesaj, an un mot, ki te pase ladan l? Bon, si w ta fè yon rezime de fim nan. Bon, mesaj ki te pase, ki te dewoule nan fim sa, sa vle di se yon jèn ti gason ki pa t gen manman, ki pa t gen pèsòn. E li te leve nan yon kay pou kò l. Sa vle di li pa t ka, bagay yo pa t bon pou li ditou. E li pa t ka manje byen. Se nan lari li t ap pwonmennen, jwenn ti ba atè pou l manje. Epi yon bon jou konsa, gen yon bòs, yon bòs ki pral rankontre avèk misye. Premye rankont li fè avè l la, li pa pran l, li pale avè l. Yon dezyèm rankont, li vin mande pou l al lakay li. Epi pandan li vin al lakay li, epi bagay yo kòmanse vin yon ti jan, vin amelyore pou patnè ki te nan lari a. Donk m panse, depi m bay entwodiksyon sa, m panse ou gentan konn tout rès bagay yo, kòman sa ka vini aprè. Lavi misye vin chanje totalman. Yeah, vin chanje nòmalman. Sa se yon frè Luckson, wi. Zòt pa fè moun. Yeah, se sa. Se sa. E m panse ke nou pale anpil, e Ti Kandal, sou pwojè e Tout Moun Sou Dout. Ou menm ki ta renmen dekouvri tout pwojè Tout Moun Sou Dout yo, ale sou paj YouTube, Facebook avèk TikTok ke yo genyen. Paske se meyè fason ou kapab ankouraje travay yo a. E paske se ou menm ki bòs Tout Moun Sou Dout. E like, kòmante, di kòman pwojè yo rive sou ou. Epi pataje ak yon lòt zanmi pou l kapab dekouvri vrè talan sa yo ke nou genyen nan kominote a. E Ti Kandal, nou sanse rive nan fen emisyon an. Men kesyon sa m toujou vle ke pa rapò a eksperyans ke ou fè nan Tout Moun Sou Dout, e gen anpil jèn k ap entegre domèn sinema, domèn teyat, e anpil lòt domèn tou, pa rapò ak eksperyans ou, ki konsèy ou genyen pou tout jèn ki, kèlkeswa domèn li anvi entegre, men ki gen dout ankò pou ke li entegre domèn sa? Ki konsèy ou pa rapò a eksperyans ke ou fè? Bon, konsèy m ap bay chak grenn moun ki genyen pou entegre ou di mwens ki deja la ap fonksyone nan sinema, e pa sèlman sinema, kèlkeswa sa w ap fè. E pa bliye nan lavi a, w ap toujou jwenn moun k ap pou epi moun k ap kont. Sa vle di, moun ki ap kont yo, e sa y ap di yo, piga nou pran yo kòmsi yon bagay ki kapab deranje nou, yon des choses ki kapab pèmèt nou bay vag. Non, pa fè sa. Se kontinye travay, paske lavi pa fasil vrèman. Wi, w ap toujou jwenn difikilte. Se kontinye, wi. Kit ou rankontre difikilte, pwoblèm nan kèlkeswa domèn ou ye a, se kontinye travay. Depi ou bay vag, sa vle di ou se yon, menm jan m sot di l talè a, ou pa yon sòlda. Kantik la di yon bon sòlda pa janm pèdi nan batay. Pou yon bon sòlda fòk ou kontinye, fòk ou dakò goumen jiska lafen. M konprann sa. Bon, e m panse ke Tout Moun Sou Dout rete yon referans nan domèn teyat, nan domèn sinema nan kominote pa nou an. Ti Kandal, pou nou fini, e si w gen yon bagay ke ou ta jwenn chans, bon, si w ta jwenn chans efase nan pakou e twoup la ki se Tout Moun Sou Dout, kisa l t ap ye? Pa rapò eksperyans ke nou fè, ou ta ap di, ah, sa bon mwen m t ap swete efase l nan souvni nou, kisa l t ap ye? Bon, menm jan m sot di l talè a, se e pandan nou t al choute, nou t al choute. Desepsyon te fè nou an. Desepsyon, si sa te ka efase, m t ap efase l. Ah bon, m konprann sa, men petèt desepsyon sa li la, se pou nou kapab temwanye lè nou rive, lè nou fè gran siksè a, pou nou kapab temwanye men ki kote nou te pase. E se sa, sa tou, li vrèman enpòtan, sa kapab motive nou davantaj pou nou kapab rive kote petèt nou menm menm nou pa t menm espere, paske lavi a, wout ki trase pou ou a, gen desepsyon ou pa ka evite ou pran, paske l ap konte anpil nan moman temwanyaj ou. E li rete pou nou fini, Ti Kandal, e m pa konnen si w gen yon dènye mo pou fanatik Seta, fanatik Ann Pale Show, men sitou fanatik Tout Moun Sou Dout yo. E, ok. Donk m felisite Rigolo donk, ki te envite m e nan bèl emisyon sa jodi a. Donk, e m ap ankouraje chak grenn moun se abòne avèk Ceta. Wi, Ceta Production. E paske san èd nou, se vre nou kapab bouke travay, men si nou pa jwenn sipò nou, m ka di se lave men siye atè. Se sa k fè, yon grenn abòne ou bay, l ap enpòtan pou yo. Yon like, l ap enpòtan pou yo. Yon kòmantè, e lè w pataje menm, sa ap fè yo plezi. Ok, e tout moun sou dout, e Tidjo Komedyen, e Facebook, e Tidjo Komedyen TikTok, Prod 500 YouTube. M panse, ede nou grandi, ede nou grandi, m panse se sèl mwayen ke ou kapab sipòte nou. Se vre ou ka pa gen lajan pou ban nou, men lè ou gade videyo nou, lè ou fè yon kòmantè, lè ou abòne, lè ou kite yon like, sa ap fè nou plezi. Donk, m renmen nou, e se ta renmen nou tou. Ok. Mèsi Ti Kandal, mèsi a ou menm ki tap ki pral jwenn chans gade emisyon sa. Mèsi Pase Fe paske ou se patwon nou, ou se bòs, se ta pwodiksyon ou se bòs. Ann pale cho avèk ou, nap rive fè gwo siksè anpil moun pat janm espere a. Ebyen randevou kase pou jedi kap vini pou n kapab dekouvri yon lòt talan. Tchaw a la pwochèn. Okay, let's go. Take that, rewind it back.